Bonswa. Jodi a se yon plezi pou mwen pou m vin fè yon ti pale avèk nou de May Production, de pwojè a, de an gwo de tout sa k ap pase, de tout sa ou ta dwe konnen. E san m pa pran anpil tan pou m di sa m ap di yo, e m prale byen rapid pou m esplike sa m gen volonte pou m esplike nou an. Dabò, mwen menm mwen se Macubler Chervil, ke petèt nou anpil nan nou konnen m sou non Mike Positif Le Sage. Mwen se yon reyalizatè k ap frape nan chanèl Mike Prodz, oubyen ki mete sou pye Mike Prodz, sa gen 3 zan de sla. Nou te pran nesans yon mwa de fevriye konsa, mwa de fevriye 2020. Alò, rezon videyo sa, se pou m vin fè yon ti pale avèk ou menm k ap tann pwojè Premye Amou lan, k ap soufri lontan. E mwen menm pèsonèlman, m santi ke pwojè sa dire twòp, li te dwe gentan kòmanse, nou te dwe gentan avanse, nou te dwe gentan pi lwen, e nou te dwe gentan fè yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt bagay ke ou menm kòm fanatik w ap tann, e m konnen w konte sou nou. Men pwoblèm ki vin pase, èske se travay nou pa travay? Èske se volonte k pa genyen? Kisa k pase menm ki fè ou menm antanke fanatik w ap tann yon pwojè ke ou santi ki gen vi, ou santi ke nou ta dwe kòmanse deja? Premyèman nou te bay 14 fevriye, dezyèmman nou te di 9 avril, e jodi a 16 avril men nou poko janm ka soti premye epizòd la. Kisa k pase? Nòmalman, nan yon pwodiksyon, toujou gen diferan tip pwoblèm. Lè se pa dekalaj orè, se pwoblèm daktè, lè se pa pwoblèm daktè, se lye, se yon ekip bagay, alò se yon ekip ti bagay w ap eseye met ansanm pou fè yon gwo bagay. An gwo, kisa pwoblèm nan ye? Pwoblèm nan, li pa twò lwen, li pa twò pre. E sa k fè m ap di ou rete fokis, nan jou k ap vini yo, n ap rezoud li. E se te pwoblèm kèk aktè ki te manke nan staff la. E lè m di kèk aktè ki te manke nan staff la, nou te vin jwenn kòmsi aktè sa yo, kòmsi m te ka di w se yo ki ta dwe jwe wòl prensipal yo, men piske nou te gen mank, nou te vin pa jwenn yo, tout moun te jwenn wòl, nou kòmanse choute, nou kòmanse fè plizyè tounaj, gen plizyè epizòd ki ta sanse prè men ki pa prè vre paske aktè sa yo te manke nan feyton an. E lefè ke nou te manke aktè sa yo, sa te vin fè menm si nou choute, nou prepare, men se kòmsi nou t ap, nou te tankou yon motè oubyen yon machin ki t ap kouri, men ki manke yon kawoutchou. Imedyatman nou manke yon kawoutchou oubyen nou manke motè, nou te ka start nan lespri nou men nou potko janm kòmanse. Annefè nou jwenn aktè a kounya, m panse nou kòmanse travay, n ap travay, obou nan fen mwa a, m p ap di ki jou, m p ap di ki lè, m p ap di ki dat, e n ap rive sou, n ap pote feyton an pou ou ki se Premye Amou. Lòt bagay m te vle ajoute, n ap travay, n ap travay di. Mwen menm ki nan Miragwàn, mwen menm ki fè pati de vil sa. Nou gen plizyè lòt pwojè ke nou pral prepare, n ap prepare, ke nou genyen pou n lanse. Nou poko sèl, nou sèlman rete pou nou di w kilè dat casting nan. Si w ta renmen fè pati de staff sa, e ki la, ki fè, k ap fè fyète Miragwàn jiskaprezan n ap kenbe, jiskaprezan n ap batay malgre difikilte, malgre mèg resous ke nou genyen, men nou la n ap kenbe. E konsa tou m ap di w menm ki ap gad videyo sa k ta renmen ede nou grandi, ede nou nan sponsor fason w kapab, m ap kite nimewo m ki se 46 57 43 93 epi 35 81 72 31. Toutfwa ou ta swete kontakte nou pou ede nou, nou t ap di w mèsi. Mike Prodz devan 2023 e nou li. Nou p ap fè bak, nou p ap kanpe. Pye nou fè devan, se devan nou prale. Se te avèk ou, Mike Positif Le Sage, reyalizatè Mike Prodz. Mèsi.